bonjou, bonswa, sa depann nan lè ou pral gad videyo a. Non pa m se Wilkens Official. Mwen tounen avèk nou pou yon nouvèl videyo ankò, ok, pa bliye toujou like, abòne, pataje videyo pou plis moun ka rive wè yo e konsa n ap rann mwen rete toujou la pou nou, m ap toujou sipòte nou nan kèlkeswa fason an. E m vle sipò nou tou se gras avèk yon like, yon abòne k ap koz mwen toujou rete pou ba nou tout enfòmasyon ki nesesè pou nou konnen. Jodi a, nouvèl sa fè tris anpil kote yon jèn fi ki se Marlie Flore Nerestan rive pèdi lavi l. Jiskaprezan pa gen moun ki konn kòman l fè pèdi lavi l. M ap envite nou swiv avèk mwen, m ap tounen aprè. Gen de moun ki pa konprann reyalite a. Paske frè a pa gen manman, li pa gen papa. Se mwen ki gen manman, se mwen Ann ale, paske ou konnen sa k pi enterese n la. Non, m pral avè w, m ap ba w tout detay. Nou prale, nou prale o fon. Gen de eksplikasyon ou pral bay dcpj, men nou menm, sosyete an bezwen konnen ki sa k pase. Sa w konnen de asasina mennaj ou, Flora. Non, m ap ba w tout pakou yo, m ap ba w tout bagay, sa vle di, m prale koupe kout, met nan makout, m fin avè w. Ya. San vou kache, etan done m te fè yon pakèt pakou avèk Flora, li la abite Matisan, epi li vin al lekòl Frè Wòk. Al lekòl Frè Wòk, l al fè filo, epi m kontinye ap peye lekòl. Aprè l fin tèmine lan filo, kounye a l di m konsa ke li prale lan fakilte. Kounye a m di l ok, pa gen pwoblèm. L al chwazi, epi lan inivèsite l vle a, m di l ale. Kounye a li chwazi, li di men sa, yon moun ki pa bezwen yon moun, m pa kwè ke Guerrier pou l chwazi pou l fè l yon mal. Imajine w, m soti depi lan filo m fè l al konpoze, aprè kounye a m kontinye ap peye lekòl kòmsadwa pou li. Etan done frè avèk frè l ki pale, ki di sa. Frè a pa gen revwa anyen, pa egzanp, avèk Flora, pa egzanp. Paske Flora se mwen k manman l, se mwen k papa l. Sèt, lè Flora prale lan premye ane fakilte medsin nan, etan done ke kounye a li voye 500 dola ba li, li di l konsa ke pou l ale paske li pa gen lajan. Depi lè sa, premye ane, men Flora an dezyèm ane, li pa janm di l konsa a sè m, men sa l ap ba w, men sa l ap ba w, men sa l ap bay. Anyen li pa janm bay. Ok? Kounye a se mwen menm ki manman l, se mwen ki papa l. Tout bagay nèt, an jeneral. Ok? Pou fini di w, etan done frè a di wi, e se avè m li te ye, tout bagay. Sèt frè a se avè m li te ye. Se avè m li te ye, se madanm mwen li ye. Paske m te pran responsablite avè li menm. Paske lè ke li te lakay li a, li te gen chòk avèk lòt moun yo. Kounye a, ke mesye a di l konsa, mesye a ki te vin nan radyo a, li di konsa ke gen diskisyon antre yo, kounye a li di l konsa ke sa k fè w cho a, l ap fè w frèt. Paske mesye a ki nan kawòt te vin pale nan radyo a. Kounye a, lè Flora eksplike m sa, m di ki sa w genyen menm? Li di wi, li pral dcpj pou misye. M di l non, pa fè sa. Afè antre nou menm ki la, sa pa ka gen diskisyon pou Leta mete pye nan sa. Ki lè l di sa? Ki lè sitwayen an te fè l menas la? Avan frè a te pati a. Avan frè a pati a. Avan frè a pati a, li lènmi avèk frè a. Li lènmi avè l. Paske poutèt diskisyon sa a, li te di frè a foule l deyò lakay li a. Lontan? Non, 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 pa gen lontan. Oh. Pa gen lontan, non. Ki lè sa te fèt? Nou nan mwa de avril la? Non, an avril. An avril. A vle di, disi fevriye, li fè sa. Fevriye avan. Sa yo te genyen kòm pwoblèm? Men pwoblèm ke yo te genyen, se a paske te gen yon bagay ki, m kwè Flora te kase lan kay la, yon tiyo. Li kase, kounye a epi yo rele Fils-Aimé, tout bagay, kounye a Fils-Aimé di l konsa, a fout jwenn mari w, e fout kite kay la, se sa misye di. Di a fout jwenn mari w, kite kay la. Fils-Aimé di sa fè lontan l pa pale avèk Flora. A men poutèt sa wi, poutèt sa wi, poutèt sa lè diskisyon antre yo kounye a misye di a moun. Ok, donk ou ti kras ap kite nou sou swaf nou la, paske petèt si nou gen tan na retounen sou istwa pase, kòman w kote w sòti avè l pou rive la, men kounye a nou vini sou jou Lanmò a, asasina. Ok. Mwen ale avè w. Li ap fè staj. Li di m konsa ke li fè staj la kòmanse. Li fè yon semèn ap soti Matisan pou vin nan Lapè. Li di m konsa, a, jan de sitiyasyon Matisan an ye a, anba bal tout lajè ap tire a. Epi li di m konsa ke menm nan lapè a wi. 14 avril. Wi, yes. Li di m konsa ke. Lakay li kote l te ye Matisan an pou vin lakay ou. Non, non. Li sòti lakay li le 14 li vin nan lopital la, li vin fè staj. Ok, li vin fè staj. Kounya li rele m lè l fin fè staj la, li di m konsa, ebyen, èske w ap kapab, w ap toujou vin pran m nan? Èske se menm jou a? Menm le 14 lan? Egzat. Nan apremidi. M di l konsa, a, m ap travay la e se talè m fini. Li di m, ok, pa t pwoblèm. M ap tann ou. Efektivman wi, lè m fin travay, m pase m pran l l al avè l. Chak maten, chak maten m ale m depoze l, m al chèche l lè aprèmidi. Ok, se te anivèsè m, li vini l pase ti tan anivèsè ansanm avè m. Le 14 la? Non, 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 non. Sa vle di le 20. 20 avril. Sa vle di, yes. Sa vle di se te anivèsè m, li pase ti tan avè m, tout tan nou la, nou la, nou ansanm. Se te anivèsè pa w ou anivèsè pa l? Pa m, pa m. Ah, ok. Ok, chak maten m ale, m depoze li, li fè ti tan avè m, epi li gen pou l te ale nan wikenn nan, lakay li, li pral chèche rad li, paske li pa t vin a rad, mezi rad staj yo ki te nan men l avèk yon mayo, paske li pa t vin avèk rad, paske li te di m se wikenn nan li pral dèyè rad, paske li pa t vin ak rad. Kou li te dòmi, se avèk rad mwen li te dòmi. Ou la? Ok. Nan jedi maten, m ale m depoze l. M depoze l jedi maten. Mwen di l konsa ke m ap vin chèche li. Li konnen dabitid se nan apremidi m vin chèche l. Sa vle di disi. Bò lopital la paske m pap ka rive vin kote w. Sa se nan telefòn li di w sa oubyen mesaj li ekri w? E nan telefòn li pale avè m. Ok. La, kounye a, li di m sa, li di m anben ok. Se sa l di m. Epi nou la. Epi la apremidi, mwen kite travay mwen, m ale, m pase vin chèche l. M pase vin chèche li. Lè m rive nan lopital la, m ap chèche l, m pa wè l. Kounye a m di, o, sa k ap pase la? Kounye a, m di l petèt gendwa se anndan lopital la li ye. Kounye a m ap chèche l, m vire, m tounen, m chèche l, m fè wonn nan lopital la, m pa ka jwenn li. M di kèt. Tèlman m konnen ke li pa alèz avèk moun yo lakay li an, Se yon dam ki sou kote, yo rele Mona. Nan m di l tanpri, al gade si w wè Flora lakay li avè mwen. Kounye a se Lantondote, epi menm kote al rele, di, di Islande, ou pa wè Flora pou mwen? Li di non, m pa wè l, paske si l te vin la, m t ap gentan wè l. Kounye a l di, a bon, al gade nan chanm li an si l wè l. Epi kounye a, li vire, li tounen, li tounen, li pa wè l. M di kèt, kounye a epi Mona di m konsa, ah, li pa wè l non. Li pa wè l. Anndan lopital la toujou. Donk se pandan w anndan lopital la ou fè kout fil sa yo? Wi, egzat. Ok. M sou chòk, m sou chòk m ap chèche. Lan vandredi maten, gwo bonè, m leve. Non, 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 ann fini avèk lopital la toujou nan jedi a, lè w rive. Yes, men se la, men, wi, m pa jwenn. Vandredi avè nou, frè. Nan jedi, lè w rive, ou mande etidyan. Ok, mwen mande lòt moun, mwen mande lòt moun, mwen mande lòt moun lopital la. Yo di m konsa ke, a, yo pa wè l. Te gen 2 ti elèv ki te la, yo te rete ansanm avèk yon lòt zanmi l. Yo te rete ansanm la, yo pa wè l. Epi lè m mande lòt moun, yo di, a, te gen 2 ti dam la ki te ansanm la, e te gen youn ki t al mete l, ki t al ba l woulib, ki te mete li deyò nan baryè a. Apre li menm li te ale. Apre li menm li te. Kiyès ki di w sa? Moun ki ti machann yo k ap vann yo, m ap mande yo eksplikasyon. Epi la, menm kote an, lè ke mwen mande ti machann nan, yo ban m eksplikasyon sa. Epi, etandone ke m mande yon lòt ankò, yo di m, a, se yon sèl kidnapin li te fè, te bò midi, te gen 2 nèg moto ki te kwense yon dam, yo te pran valiz. M di, kèt. Yo pran valiz, èske yo te pran dam nan tou? Se sa yon moun di m, sa yo di m yo te kwense l dam lan, sa vle di ke sou moto, yo pran l, sa vle di sa l di m, e sa l rapòte m, sa vle di ti machann ki devan. Yo kidnape moun nan sou moto? Se sa l di m, yon ti machann ki di m sa, sa vle di yo mete l sou, yo kwense l sou moto, yo pran valiz li, se sa l. Michel Guerrier. Dabitid se mwen ki toujou vin chèche l. Sa vle di zanmi, zanmi, ok, zanmi, zanmi, fanmi kapab kritike san ke yo pa menm rann kont. Ok, dakò. Bon, ban m mande w lòt kesyon ankò avan pou n ale nan vandredi a. Ou di lè w rive lopital la. Non, non, pou nan jedi, tande, tande, tande. Nan jedi a. Nan menm jedi, nan menm jedi swa. Nan menm jedi swa, m fou Guerrier, m ap chèche. M ap chèche, m ap veye, e sèl mwen, pa t gen okenn fanmi ki te kanpe ansanm avè m, ou wè tout fanmi kounye a, yo vin kanpe. Wi, fò te mete yo okouran tou. Oh! Tout moun okouran. Okontrè, genyen ki di yo ka yo pa ka vini, yo ale pou yo kidnape yo. Se mwen ki pran bato pelerinaj mwen, Guerrier. M ap chèche l nan tout Pòtoprens. Ok, e nan lopital la, èske w ale nan administrasyon lopital lan pou w al di ke ou gen mennaj ou la ke w te vin depoze, li rele tèl jan, li nan staj, e ke w vin chèche l ou pa wè l? Èske w te al nan administrasyon lopital la pè a pou di sa? E la administrasyon an? Bon, mwen te jwenn yon doktè. M jwenn yon doktè k kanpe devan an, m te eksplike l fè a. Kounye a, li di m, bon, e pa okouran bagay sa a. Sa vle di moun ki te, moun. moun ki t ap fè, pa egzanp, moun ki t ap fè, ki te, k ap dirije tout etidyant sa yo, paske m pa t gen telefòn li pou m te rele l, pou m te mande eksplikasyon sou sa. Wi, men kanmenm, ou antre nan yon lopital ki se yon administrasyon, ki gen moun k ap travay ladan, ki gen de responsab. Menm jan yon doktè, m mande l. Men menm tèt mwen vin cho, Guerrier. Se pa sa, tèt mwen vin cho, tèt mwen vin santi m vin varye paske m chouke, Guerrier. M ap chèche l. Yon moun ki chè pou mwen, Guerrier. M ap chèche l ke m pa ka jwenn li. Kounye a sa k vin pase? Kounye a menm kote an, nan menm jou sa, m ale nan komisarya 33. M al di, a, kòmandan, mwen gen yon pwoblèm la. Pwoblèm mwen genyen, paske m gen yon etidyant k ap fè staj nan lapè a. Etan done ke mwen pa wè li, mwen ta vle pou n ta fè yon double check anndan lopital la. Sa yo di non mesye, e pa nan bagay sa la. E bagay sa la, se aprè 3 jou. Se aprè 3 jou, si yo te rele w la kounye a, yo te mande w ranson. Epi kounye a, ou te ka ban m nimewo telefòn ki rele w la, epi ou kapab fè, ou t ap fè entèvansyon pou ou. Ay, m di, sa k pase? Kounye a la, vandredi maten, gwo bonè, mwen leve, mwen pran tout etidyan yo, m vin leve 5 è di maten, epi m rive nan lopital la. Frè m, sè m yo, nou konprann sa k pase a, nou tande e nou wè, nou wè nan ki sitiyasyon difisil yon jèn fi rive pèdi lavi l. M ap mande nou, gon seri de moun, lè w pa konn moun nan, pa frekante l. Gon seri de espas pou nou pa frekante paske de nos jours sitiyasyon an vrèman konplike Ayiti, pa gen vip ladan l, kèlkeswa klas ou ye a ou ka toujou tonbe nan yon sitiyasyon difisil konsa. M ap mande nou fè anpil pridans, anpil pridans. M ap tounen avèk nou pou yon nouvèl videyo. Non pa m se Wilkens.